Pitit, oh, oh, nan sa mwen e pa sa, ban m bese linèt mwen. E pa sa. Talè, m pa konprann anyen. Imajine w pou Christoo nan kay avè m, pou se yon timoun ki rete avè m, se yon moun ki rete avè m. Se pa timoun n ap pale la. Hey! Nèg tout vye sou li an wi. Tout fanm nan zòn nan ta renmen. Se pa sa m t ap pran l. Retire rad la. Kisa? Jan w wè a pitit mwen se nan fas. Oh, Christoo. Wi. Sa w fè la? M ti prale nan fè. Ti prale w ap fè w pa gen bagay pou fè? M te M pa sezi sa di m sa. M pa sezi menm. Ou pa gen veso, nou pa kite veso pou lave? M gentan lave veso. Ou gentan lave veso? Wi. Ay di, ou pa gen lòt bagay pou fè aprè veso? E vant lan kote w lage l? E te lòt bagay yo kote w lage l? E nou k pral fè yo pou ou? Wi, kounya la. Talè, sa k fè w ap kanpe la? Ou santi w fanm? Hein? Èske se sa yo k ap fè w santi w fanm? Fè m kòmanse dezabiye. Mwen pa abitye. Èske w santi w fanm? Retire sou mwen. Mwen m pa nan pale. Retire sou ou. Epi, pase lakay ou gen lòt bagay pou fè. M ap jwenn avè w rapid. M ap jwenn avè w lè m rive. Oh, bonswa, mesye. Pardon, mesye. Bonswa, mesye, ankò. Si m te gen paran, sa pa ta premye epis la. An pasan, non pa m se Pocahontas. Padon pou ti dezòd la, ou konnen. Non pa m se Faby. Eskize kotch lan. Wi, piske w di li pa t ap deranje w, sa w panse kòmsi pandan w kontinye pale avè nou, ou pa renmen kòmsi jan nou ye bagay sa yo, lè w byen gade, lè w byen gade nou plis ka kontwòl ou ke, èske w konprann? Se prensip n ap mete ki fè nou voye l ale. Wi. Nou voye l ale? Wi, se prensip, ou konnen fòk nou respekte w. Enben, si nou wè sa, medam, se nou ki prale. Gade nou vre, pou wè si nou ka ale. Se nou ki prale. Se nou ki prale. Kòman nou prale? Paske se li ki wè nan zye m ki ka pale. Kòman sa? Oh, ah, tande yon bagay. Ok. E nou prale. Kòman nou prale? Ale. Ok. Ok. Se dakò.